Pran yo paske ti galon gaz la gen kote li menm 2000 goud. Sa w di m la a? A, bagay yo pa bon menm, tonton. Pou achte yon ti mamit diri ou bezwen 70 goud, ti mamit pwa nwa a 100 goud, genyen ki pi chè ke sa. Galon lwil la se 1000 goud. Kidonk, monte chodyè pa fasil ankò pou Ayisyen. Menm kafe vwazinaj pa ofri moun ankò. Nou fini. Tonton, m santi m dekouraje. M p ap viv, m jis egziste. Pandan m fini lekòl ak inivèsite, m pa ka al travay, m ap soufri grangou, yon lòt bò m ap veye kidnapè. M pa gen manman. M pa gen papa. Si kidnapè ta mete men sou mwen, m pa konn sa m ap fè. Petèt, m a lave rad pou yo, y a konprann mwen. Tonton, kat la pral fini. Men, m t ap manke bliye di w, nèg yo te kidnape pwofesè Michel Patrice de Renoncourt, yo fè kou yo konnen yo touye l. Wi, li mouri. Yon lòt sèvo ki disparèt. Pa di m ou bliye Mèt Dorval. Se kòmsi se yon konplo ki fèt pou detwi entèlektyèl yo nan peyi a, epi dekouraje lajenès. Antouka, Mèt de Renoncourt se te yon gwo pwofesè ki renmen sipòte etidyan l, ankouraje yo avanse pi douvan. Kòm isit, se lè w ap rele viv ak aba ou dwe viv, entèlektyèl, moun ki la pou fòme jenès la, yo pa gen valè, pwofesè de Renoncourt mouri nan kondisyon sa a, sa pa di otorite yo anyen. Chak jou ki pase, gang ap fòme, bandi ap pran jarèt, yo kidnape moun lè yo vle, jan yo vle, se yo ki fè lalwa. Bon, imajine sa, tonton, menm prezidan an yo al touye l lakay li, etidyan Grégory Saint-Hilaire se nan fakilte a menm wi l te pran katouch. San n pa bliye jounalis Diego Charles ak militant Antoinette Duclaire ki tonbe anba bal konsa. Pandan m ap pale avè w la, tonton, se pa de katouch k ap tire. Gen anpil moun ki resevwa bal mawon. Pa gen bagay pichkannen lespri moun konsa. Pou yon granmoun 95 lane mouri anba bal nan Matisan. Men wi, m wè yo sou entènèt la. M wè yo. 95 lane? E pa maladi k touye l, men se katouch. Elas. Tonton, depi m tande ti son sa, se kat mwen ki pral fini. Si nou ta pran pale de peyi sa, nou p ap janm fini. Anpil Ayisyen ap mal nouri, mal dòmi, mal respire. Nou tankou kabrit ki lage nan yon savann ak kòd nan kou. Antouka, lòt semèn nan, tonton, menm nouvèl radyo p ap bay ankò, paske anpil prevwa kanpe emisyon yo poutèt gaz. Isit pa gen otorite, se woule bèl machin, gaspiye lajan, sa pa gade yo si popilasyon ap kwoupi nan kras. E bagay sa kilè l ap fini? Sa w di m la a? Ok. M ale, tonton. N a repale yon lòt fwa, men se si bandi vle.